Yeah, cheri, sa k gen la? Nan wout la, e okontrè, yon bagay lakay la m ap fèmen la pou m vin kote w la, m fin fèmen l la, kounya m ap vin kote w wi cheri. Oh, kouzen an, pa mwen vin la wi. Oh, kouzin! Ou manke pa jwenn mwen la wi, kouzin. Oh, m pa tande sa w fè, kouzin, kote w pral la? Ah, kouzin cheri, ou konn bagay yo, karantèn, moun pa ka ret nan kay. Fè street la m pa pè non mwen, sa w genyen cheri, ou di w bezwen m wi kouz. Ah, ou konnen bagay karantèn nan, m gon razè k ap kraze m, 1000 pèso m bezwen. Sa w di la kouzin, 1000 pèso kouzin cheri. M ap ba w manti kouzin. Te ka jwenn li vre. Men pwoblèm ki gen la kouzin, m te gon ti monnen nan men m la, m fè konplo a met lakay la avè l. Sa k pwoblèm kouzin, kouzin w la kouzin. Ebyen ok kouzin. Ah kouzin, si w te di m sa pi bonè, ou t ap bon vre, men lè sa, m pa fè anyen pou ou non kouzin. Ebyen ok kouzin, Bondye a mete men sou wout mwen. Fè pridan kote w prale a wi kouzin. Ebyen ok kouzin cheri. Ou konnen m pap twò rete non. Ouf, m mache twòp. M mache twòp. E m pa ka jwenn yon solisyon. Fò m chita kò m la, petèt m te ka jwenn yon kretyen vivan ap pase nan zòn nan la. Li ta byen ede m a bagay la paske palan de sa, ban m wè si m jwenn kouzen m lan. Paske depi maten m ap eseye rele l m pa ka jwenn li non. Oh mesye, jan m wè kouzen m ye la pou di l pa gen kòb. Bon, petèt men l ban m san okipe. Depi maten m ap sone misye san okipe san rete m jwenn sèlman. Ouff kèt. Bonswa demwazèl. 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 Ke mole nou? E, tande, tande demwazèl. Tankou, ou konnen, e, mwen pa moun katye a, wè sa m ap di w lan. Donk, mwen gen yon ti pwoblèm la. Se sa k fè depi tann dat m ap siveye pou m wè si m te ka wè yon moun pase la pou te ka ede m silvouplè. E, kòmsi m ta renmen, e, yon enfòmasyon m ap mande w, m pa konn kijan, e, pou te ka ede m. No, yo no habla kreyòl. Oh, kèt. Lè li di m li pa pale kreyòl. Li pa ayisyen. M panse ayisyèn ou te ye ti cheri. Eskize wi. Ouf. Se nenpòt moun m ta jwenn la k te ka ede m la fè m jwenn ti kòb sa la. Monchè li t ap bon mwen anpil. Konprann sa m ap di w lan? Menm 1000 goud. Kòman yo di bagay la bò isi a? 1000 pesos? M pa konnen. Menm 1000 pesos m te ka bay moun nan nan kòb la, sa pa t ap pwoblèm. Paske m bezwen kòb sa anpil, anpil, anpil. Mesye, m tande yon ti kreyòl tou piti, m konprann. M konprann tout sa w di yo wi. Oh! Manman mwen fèt isit, manman m se ayisyèn, m pale kreyòl, ou mèt pale avè m, m ka ede w. Ou pale kreyòl? Ah, bon, okontrè cheri, m byen kontan sa. Enben, se jan w wè m di w lan. Eben m pa konnen, e, ki bò bay transfè yo ye la, bay kote ou pran lajan, bagay sa yo. Si w vle m ka montre w pi devan. Oh, talè, talè. Oh, kouzen. Wi. Alo? Oh, kouzen, depi maten m ap rele w. Kouzen, kòb la tonbe, kouzen, kòb la tonbe. Kòb ba yo tonbe, kouzen. Wi. E, kòman la ye? E pa la ki bò bay plas Anama bagay m konn tande y ap di yo? An menm m bò plas Anama la, nan 10 lan. Ok kouzen, li tou pre, ou tou pre m lan la? O enben ok kouzen, m ap tann ou kouzen, m ap tann ou. Ok kouzen, m ap tann ou, ok. Mesye, m ka toujou al montre w kote a. An non, ou pa twò bezwen fatige w non. Men, ban m di nou yon bagay. Kòman w fè, kòman w fè kòmsi ke se kou m pale de 1000 pèso a, epi se lè sa volim kreyòl ou te gentan moute nan bouch ou, ou ka ede m ou sesi ou sela. Men nou gen sa anpil nou menm ayisyèn. Oke, nou menm ayisyèn ki nan peyi etranje, nou gen sa anpil, nou toujou kòmsi vle bliye kiyès nou ye, nou pran pòz nou bliye kiyès nou ye. Dayè deviz lan di ke se l'union fait la force, youn ede lòt. Kòman w pral konprann ke w se Ayisyen, m se Ayisyen, epi m nan yon pwoblèm ou pa ka ede m, ou pran pòz ke chanje lang sou mwen. Se pandan m pale de lajan, se lè sa ou vle ede m? Mèsi anpil tande manman akrena. Sa l panse la?